Pa t vini. Plezi lanmè li ye avèk Pouchon Spòtif. Pouchon Spòtif, le karateka. E jodi an li chwazi pran ti beny lamè pou l defoule l. Pouchon Spòtif ap defoule l jodi an. E se plezi lanmè li ye. Plezi lanmè li ye avèk Pouchon Spòtif. Plezi lanmè li ye avèk Pouchon Spòtif. Vin pran ti plezi lanmè sa avèk Pouchon Spòtif. Paske fè anpil chalè, fè anpil chalè nan peyi Chili. Chalè a yon ti jan wo. E li menm li nan plaj El Tabo ki vrèman ranpli ansanm avèk de moun. Paske lòske chalè a wo, fòk ke ou al nan plaj pou defoule ou, fòk ou al benyen. Plezi plaj li ye, plezi lanmè li ye, avèk Pouchon Spòtif. Se sa, Pouchon Spòtif. Plezi plaj li ye. Misye ap defoule l, li avèk fanmi li. Li vin defoule l. Se pi gran moman, se pi gran moman li ye avèk Pouchon Spòtif. Ann defoule nou, plaj El Tabo. Se pi bèl plaj ki genyen nan El Tabo, nan peyi Chili. Plezi lanmè l ye tonton, plezi lanmè l ye avèk Pouchon Spòtif. Plezi lanmè l ye, plezi lanmè l ye, plaj la ranpli, vrèman ranpli avèk Pouchon Spòtif. Plaj la ranpli, nou nan El Tabo. El Tabo, plezi plaj li ye avèk Pouchon Spòtif. Plezi lanmè li ye avèk Pouchon Spòtif. Trè byen, muy bien, muy bien, muy bien. Pouchon. Ya. Ya, se konsa li ye fanatik Pouchon Spòtif yo. Yon ti plezi lanmè te ye. Se yon plezi, mwen la dirèkteman nan zòn El Tabo nan Chili, nou te vin pran ti plezi lanmè. Se yon plezi pou m te pataje ti benyen sa ansanm avèk nou. Se te Pouchon Spòtif. Mande nou tanpri pataje pou nou, ede nou pataje, like, abòne ak chanèl la pou nou jwenn pi bon plezi. Se te Pouchon Spòtif.